Sa se yon ti dyalòg madanm a mouche. Sa se Luckson a madan marye l k ap fè yon ti diskisyon, paske madan Enposib kwaze a madan Luckson, li rakonte l mezi se bagay k ap pase. Li di nèg yo gon fanm pou yo de, men nèg yo pako janm konnen si yo gon fanm pou yo de. E menm Sofia li menm, li arive gèlè bouke ak sa l ap fè yo. A, dirije 4 nèg pa fasil non, epi 4 nèg sa yo nan menm fanmi ankò wi. E pa nenpòt fanm non k ka fè bagay sa. Men, gèlè Sofia pral deside chanje wi, jan n ap swiv la. Ou menm ki pako gad feyton sa, al sou YouTube tape Enposib 509 ak Romero Bridjey pou gad feyton sa. Ann swiv nan epizòd 15 lan kijan Sofia pral reyaji paske janm wèl rete la a li genlè anvi pote chanjman nan lavil e nou konn kisa k te mennen Sofia nan vi sa se akoz paranl ki te metel deyò ann swiv menm jan avèm kisa k pral pase nan epizòd 15 lan. Ou pa manke pa rizye, papa. Menm fanm sa w mete m deyò pou li an, ebyen se li menm ki madan enposib la tande, se li k fè moun sa yo separe. Kisa w ap di la cheri? Sa m ap di la? Epi pa rele m cheri tande.